Alo, an non paran, se Miss Jérôme Sévère ki vini avèk videyo leson 1 pou nou. Nou se l ap fè aprann fè ti fraz senp pou nou aprann pale anglè. Pou kounye a, li ti fraz senp, m rele l ti fraz senp paske w ap pran son pou tande son yo, w ap pran son pou di kijan pou di l. So, ou pa pale l menm jan kou wè menm jan avè m, mwen just di li. Men lè w vin konnen kijan pou mete fraz yo an tèm nòmal, kilè pou di bonjou, kilè pou di w ap fè yon konvèsasyon, m ap rankontre w tèl lè. Kounye a lè w vin use langaj lan kou wè se lang kreyòl ou, so kounye a la, li pa vin fraz senp ankò, li vin kou wè se kreyòl w ap pale, kou wè se lang lakay w ap pale paske w vin abitye avè l. Ou vin konn kijan pou w fè fraz yo. Epi lè w vin konn fè fraz yo, epi fraz yo vin yon fòm, li vin yon langaj nòmal pou ou. Ou pa bezwen pou w ap devine, pou w ap di kijan w di tèl bagay, w ap reflechi, li vin nòmal pou ou. Men sonje byen, m toujou di nou se pratik pou nou fè, pou fraz yo vin nòmal pou nou, pou nou vin abitye avè yo, so fè pratik. Epi dezyèmman, m toujou di nou pa worry de aksan, paske si w byen gade, tout moun ki soti nan il yo soti gen aksan. Tout moun ki soti nan lòt state yo gen aksan. Si w pran yon moun ki soti Angletè, li pale anglè, li gen aksan. Si w pran yon moun ki soti Jamayik, li gen aksan. Si w pran yon moun ki soti Bahamas, li gen aksan. So, pa atann ke w p ap gen aksan. Wi, w ap gen aksan. Sa ki enpòtan ke se lè w ap pale avèk moun nan, moun nan konprann sa w ap di an. Ou pran san w pou di moun nan sa w ap di an. Se pa aksan moun nan ap konn gade, se si l konprann sa w di l lan. Nou konprann? So, fè pratik tanzantan, fè pratik ak zanmi, fè pratik avèk fanmi. So, kòm mwen di nou ankò, lè w vin konn anglè, li bon pou ou paske si gon pwomosyon nan travay lan, an di ke w se manager nan ou gon pozisyon, ou konn fè manje nan restoran, ou konn fè bon manje, epi gon pozisyon k ouvri pou w vin an chèf fè manje, men fòk ou konn kijan pou fè konvèsasyon avèk moun k ap fè manje yo, k ap ede w fè manje yo. Fòk ou konn fè konvèsasyon si yon kliyan di manje an pa bon, kijan pou konprann sa kliyan an di. So, si gon opòtinite, se ou moun bòs la bay li. Paske li konnen ke ou ka pale avèk kliyan an. Whatever nan travay lan, li pa vrèman se restoran, li donk wa kòm yon pwofesè, kòm yon enfimyè, dèske ou ka fè fraz, dèske ou ka pale nòmal avèk moun, w ap jwenn pozisyon an. Isit, epi ou ka fè travay lan, epi ou ka fè travay lan, ou ka dyaloge avèk moun, pozisyon an pou ou, pa gen bagay ki fanmi w soti, bagay, isit, se sa w ka bay, se li ki ba w. Ok, enben nou pral kòmanse pou nou fè vide, pou nou fè fraz yo. Ankò, m ap di li an anglè twa fwa. So, pratike fè l an anglè an twa fwa, epi men twazyèm fwa, chache di l vit pou kab abitye, paske ou pa ka pale twò dousman lè w ap pale ak moun. Non, moun nan p ap okipe w. L ap di w, a, m pa renmen pale avèk Patricia non, paske lè Patricia ap pale, l pale kon kannannan. Lè w vin konn konvèsasyon, ou pale l vit pou moun nan konprann. E pa pale l twò vit pou moun nan pa konprann ki mo non. Ok, ebyen, ok, an nou kòmanse. Alo. Hello. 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 Kòman ou ye? How are you doing? How are you doing? How are you doing? Mwen byen, mèsi. I am fine, thank you. I am fine, thank you. I am fine, thank you. Kijan ou rele? What is your name? What is your name? What is your name? What is your name? Mwen rele Sam. My name is Jada. My name is Jada. My name is Jada. My name is Jada. Ki kote ou soti? Where are you from? Where are you from? Where are you from? I am from the Bahamas. Mwen soti Ayiti. I am from the Bahamas. I am from the Bahamas. Mwen kontan rekonèt ou. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Mwen kontan rekonèt ou. Nice to meet you too. Goodbye. Goodbye. Au revoir. Goodbye. See you next time. See you next time. N a wè pwochèn fwa. See you next time. Ok, enben se te tout sa m gen pou nou paran m yo. So, ankò, menm jan premye lòt videyo yo te vrèman enfòmatif pou nou, m ta swete ke nou abòne ak sibskripsyon sou sit M. Jérôme Sévère lan. Konsa, lè m fè lòt videyo pou nou jwenn, mwen gen pou m fè plis videyo pou nou. So, enben, m ta swete li vrèman ede nou. Sonje, pratik, pratik, pratik fè pafè. Pratike, pratike, fè pafè. Sa sa vle di, si w pratike fè fraz la, yon jou w ap vin konn, w ap vin bòs nan pale anglè. So, pa dekouraje, m te menm jan avè nou, men se pratik ki fè m vin ka pale anglè. Si m ka fè l tou, ou menm ou ka fè l tou. So, se mo ti ankourajman sa m ba nou. Ke Bondye beni nou. À bientôt.